m remèsye w paske ou pran tan w pou kontakte nou. E nou nan travay la, nan biwo. Wi, yo di m sa, yo di m ou pa gen tan menm. Yo di m ou pa gen tan menm, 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 menm. Dèfwa li pa fasil, espesyalman nan lè sa yo. Travay yo konn anpil nan men nou. Yon fwa ankò, n ap remèsye w paske ou kontakte nou sou dosye a. Nou resevwa anpil, anpil, anpil apèl. Gen moun Etazini ki rele nou, ki idantifye yo, ki di se fanmi misye yo ye tou. E menm ke nou pa gen fason e nou pa gen tan pou nou verifye, men pwen ki enpòtan an se ke nou resevwa anpil apèl sou dosye sa, Ayiti, Bahamas, ni Etazini. E daprè sa nou menm nou tande atè a, kote nou ye, kote n ap viv la Bahamas, e nou ta konprann ke wi, te gen yon bato ki te kite yon zòn, yon zile Bahamas, paske Bahamas se yon peyi ki gen anpil zile. E twazyèm vil peyi a se Abaco. Gen yon bato ki te kite zòn sa, ki t ap fè wout pou lakay Biden. E depi lè yo debake a tou, pa janm gen moun ki tande, ki gen bon enfòmasyon sou sa k pase avèk vwayaj sa e moun ki te sou vwayaj la. Pandan nou wè bagay sa ap fè anpil bri sou tout rezo, sou gwoup WhatsApp e isit Bahamas tou, gen moun k ap pale, gen moun k ap bay enfo, gen sa ki verifye pou di wi, e yo pa t janm di sa, paske yo pa t plase pou mete sa deyò, men yo konnen e klè ke misye te Bahamas vrèman vre. E yo di ke daprè sa yo konnen, misye te la depi nan mwa de me. Sanble ke misye te antre pou jwe yon pwogram, li te tou rete. E depi mwa de me, li la, e sa ka gen yon 15 jou yo prèske, depi lè yo pran bato, yo kite zòn Abaco pou Etazini, jan nou sot di a. Depi la, pa gen moun ki konnen kote yo ye. Mwen menm tou ki konsène nan kominote a, antanke youn, anpil moun toujou konnen ke nou gen sous, nou gen bòn sous pou nou chèche enfòmasyon, kit se avèk gouvènman Bahamas, se imigrasyon, lapolis, fòs defans, e nou gen yon bon, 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 bòn relasyon tou avèk anbasad amerikèn isit. Mwen menm se youn ki te travay pou biwo omisyon e OIM isit Bahamas pou 3 zan. Te travay avèk yo nan biwo a. Mwen te an chaj e mwen te kowòdinatè pou tout pwojè OIM pa bò isit. E lè m te kowòdinatè a, OIM, nou konnen se yon ajans Nasyonzini. So sa te vin rann koz nou vin gen kèk lyen koneksyon avèk anbasad ameriken, kote nou te konn genyen tou kèk delegasyon k ap vizite Bahamas, ki enkli kòdgad ki te konn vin chita avèk nou pou poze nou de kesyon, pou wè nan ki fason tou nou ka kolabore avèk yo, kolabore avèk gouvènman Bahamas. Yo te konn konsène yo, pa egzanp, lè yo pran moun yo sou batiman, sou lanmè, e konn gen timoun dèfwa ki sou batiman yo, e lè yo remèt timoun sa yo a gouvènman Bahamas, dèfwa yo di yo pa konnen kisa timoun yo devni. Ou konprann? Kit se Bahamas ki kenbe yo, pou pran swen yo, oswa si yo voye yo an Ayiti, yo pa janm konnen sa k pase avèk yo. Yo pa di ke gon bagay mal ki rive yo non, men depi yo remèt yo a gouvènman Bahamas, yo pa gen rapò sou moun sa yo ankò. Anyway, nou fè kèk rechèch semèn pase, plizyè lòt moun fè l tou, kote nou tcheke premyeman avèk imigrasyon Bahamas nan sant detansyon an. E mwen gen kèk bòn sous andedan ki travay la. M kontakte. Kote ki fèt espesyal pou sa? Ya, se yon kote ki fèt espesyal pou imigran, moun ki pa gen dokiman pou peyi a, moun ki pa legal nan peyi a. Kit yo te pran moun sa yo sou lanmè, atè, pandan y ap Se la yo mennen yo. Whatever. Se la yo mennen yo. So, nou fè tchèk la andedan dirèk e nou te konfime e verifye ke misye pa t la, ni tou lè nou di ok, menm ke misye pa la, e èske nou pa t resevwa kèk moun ki petèt ki te arete sou lanmè? Wi, lòt moun. Yeah, yo di non. Sa yo pa resevwa okenn moun. So, pou le moman, se la nou baze, la nou kanpe, kote ke si se pou la atè a, Nassau, Bahamas, ki se kapital la, ki gen sant detansyon, ki gen prizon tou, lòt zile yo pa gen bagay sa yo, se sèl isi a ki gen. E nou verifye andedan depatman imigrasyon ke misye pa la. E nou gen plan pou nou fè tchèk ankò jodi a. Sous pa m lan, se aswè a li pral travay pou m verifye avèk li ankò pou wè apre kèk jou nou te pale avèk yo, si yo pa rejwenn kèk moun ankò. Men moun pa m lan tou, se yon pitit ayisyen, yon Bahamyen, desandan ayisyen, ki konnen kiyès misye ye tou, antanke atis, ki pran tan l tou pou ekri m, pou di m, monchè, misye pa la. Dèfwa, li menm li tèks mwen, li wè kèk bagay sou rezo, li di, ou pa menm bezwen rele m, whatever, m ap just ba w update, misye pa la. Ou konprann? So, pou le moman, misye pa nan men imigrasyon Bahamas, nan sant detansyon Bahamas. E, ok. Men, kisa ou panse ki ka rive, pa egzanp, si toutfwa misye.